M ap salye nou tout. M ap di nou mèsi pou prezans nou sou chanèl YouTube mwen ki se Carl Tour. Non pa m se Carlos Charles. Mwen kreye chanèl sa nan objektif pou pote pou nou anpil sijè enteresan. Apre nou fin gade videyo sa, klike sou bouton abòne a ki anba videyo an. N ap retire l sou pèsonalize, n ap mete sou tout. Sa ap pèmèt nou rete update chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. Jodi an, m vin pale w de siksè. Wi, de siksè m vin pale w jodi an. Siksè. Premye règ siksè, fòk ou gen yon vizyon. Ou wè si ou pa gen yon vizyon, epi ou pa gen yon objektif kote w vle rive, w ap tankou yon fèy papye van pote ale, k ap flote men ki pa konnen ki kote l pral ateri. Se tankou ou ka gen pi bon bato nan mond lan, ou ka gen avyon ki pi bon nan mond lan. Si pilòt la oswa kapitèn bato an pa konnen ki kote li prale, ebyen, l ap fini pa flote, flote, san l pa janm arive nan destinasyon final li. E van an ap mennen l kote l vle. E gen chans pou l al abouti nan move direksyon. Poukisa? Paske l pa t konnen ki kote l prale. Li pa t gen yon bi. Li pa t gen yon direksyon. Se menm jan an pou ou. Si w pa gen yon objektif, w ap tankou ti fèy papye sa a ke van ap pote ale an. Fò souvan nan lavi, nou toujou kite moun ap chwazi pou nou. Pandansetan, nan tèt nou, nou gen yon vizyon diferan de sa yo vle pou nou an. Nou menm egzajere, nou kite moun chwazi ki metye pou n aprann. Jodi a m ap di w non. Non. Ou pa sipoze kite moun ap chwazi pou ou. Se ou ki pou chwazi pou tèt ou. Paske se vizyon pa w, chak moun gen vizyon pa yo. Lè w echwe, se pa yo k ap echwe, men se ou k ap echwe. Antouraj ou ka di w se kontab yo ta renmen w ye. Men rèv pa w se pou vin yon foutbolè. Paske w santi ou ne pou devni yon lòt bagay ke sa yo vle devni, ke sa yo vle w devni. Ou sipoze swiv vizyon w, swiv rèv ou, paske ou ne pou vin yon moun espesyal. Ou ne pou vin yon moun ki inik. Ou ne pou vin yon gwo bagay ke sa yo vle w devni an. Se sa k fè, li toujou bon pou konnen ki kote w prale. Anpil fwa, moun fè w fokis sou feblès ou. Souvan, paran nou konn voye nou al etidye yon bagay, pandansetan nou konnen nou p ap ka aprann li. Fòs nou pa nan sa yo voye n al aprann nan. Si w al aprann li, w ap pran echèk. Lè w dakò w al etidye l, se tan w w ap gaspiye, paske se pa la fòs ou ye. Aprann metye ou konnen ke w gen fòs ladan l. Fè sa w ka fè. Yawe bay nou chak yon don. Aprann idantifye don pa w la. Lè w fin idantifye l, fokis sou li. E lè sa a, w ap konn gou siksè. Majorite moun ki egziste pa konnen ki kote yo prale. Yo endesi, paske y ap swiv vwa sosyete a. Men non! Lè w gen yon objektif, lè ou gen yon vizyon, ou dwe fokis sou li. Lè sa a, tout bagay ap parèt fasil pou ou e ou sipoze fè tèt ou konfyans. Sèlman yon ka nan mond sa a ki renmen travay y ap fè a. 75 pousan moun nan mond lan pa renmen travay y ap fè. Yo jis fè l paske yo nan nesesite. Yo jis fè l paske yo gen bil pou yo peye. Men yo pa fè l paske se yon rèv y ap pouswiv pou yo ka atenn objektif yo. Pa gen chwa, se li yo jwenn. Yo oblije. Men fòk ou pa bliye, Labib di fòk ou renmen sous de revni ou. Piti kou gwo, fòk ou renmen l. Paske se li ki pran swen fanmi ou, zanmi ou, se li ki peye bil ou, se li ki fè w pa nan plede mande moun. Ou dwe fyè de travay w ap fè an. Ou dwe fyè de moun ou ye an. Yn fwa ke sa w ganye a, ou ganye l avèk swè fwon w. Lavi pa fè kado. Lavi se yon lit. Moun k ap viv se moun k ap lite. Listwa rakonte, te gen yon atlèt ki prale nan yon konpetisyon. Pandan l nan gym nan, l ap travay di! Men toujou gen yon mesye ki la k ap swiv li. Yon jou mesye an deside pou l apwoche l. Epi l di, M gen lontan m ap swiv ou. Ou toujou vin nan gym nan. Ou travay 6 è de tan pa jou. M toujou wè w ap travay di, leve tout gwo pwa. Men, m wè w toujou gen yon souri sou vizaj ou. Pandansetan, m swiv lòt atlèt yo. Yo travay di menm jan avè w. Men sou vizaj yo, vizaj yo make pèn, fatig, dezespwa. Sa k fè sa? Misye reponn, li di, M gen yon konpetisyon m prale. M pa vle pèdi l. M oblije travay di pou m ranpòte konpetisyon sa a. Chak sitòp mwen fè, se tankou mwen wè koup la devan m. Chak pouchòp mwen fè, se tankou mwen wè m pi prè koup la. M pi prè pou m reyalize rèv sa a. M santi m pi prè pou m ranpòte konpetisyon sa a ki se youn nan pi gwo objektif rèv mwen. Listwa rakonte, a laj de 20 tan, misye ale epi l ranpòte konpetisyon an, ki se te pi jèn atlèt nan mond lan, ke mond lan pa janm konnen, an lane 70 an Angletè. Jodi a m ap di w yon bagay, ou sipoze vizyalize rèv ou. Tout sa w ap fè, ou sipoze mete rèv ou devan w, kale zye w nan zye lavi a. Fokis epi goumen pou reyalize rèv sa. Ou dwe gen yon objektif kèlkeswa sa w ap fè nan lavi a. Pa tande opozan, yo se pesimis. Se pesimis yo ye. E pa gen anyen de pozitif k ap sòti nan bouch yo. Y ap toujou di w, O non, ou p ap kapab. Sa enposib pou fè. Anpil moun echwe ladan l. Ou kwè se ou ki ka vin reyisi fè l? Lè w tande sa yo, ou sipoze met yon sèl bagay nan tèt ou. Lè yo di sa pa ka fèt, nan zòrèy ou ou sipoze tande sa ka fèt. Wi li posib. Lè yo di w sa enposib, ou sipoze tande nan zòrèy ou sa posib. Lè yo di w non, ou sipoze tande yo di wi. Paske w se premye moun ki sipoze kwè nan tèt ou. Nelson Mandela di, Tout bagay ka toujou parèt enposib, yn fwa ke yon grenn moun arive reyalize l. Lè sa a, tout moun ap wè l pa t janm enposib, se eseye ou pa t janm eseye. Ou ka eseye, ou se yon moun tou. Ou sipoze di tèt ou, petèt, sa pa t janm fèt avan, men ou pral premye moun ki pral reyisi nan sa tout moun te echwe. Malgre, pa t janm gen moun ki te rive fè l, men mwen menm, mwen menm, m se premye moun ki pral reyalize sa k te difisil nan zye tout moun. Pandan Mohamed Ali ap fè, te nan gym, epi l ap fè spò, te gen yon antrenè ki di l, konbyen sit-up ou fè? Epi li di antrenè a, m pa konte non. Antrenè a mande l, poukisa ou pa konte? Li di, yn fwa m kòmanse santi lestomak mwen ap dechire, se lè sa a m ap kòmanse konte. Antrenè a souke tèt li, epi l bay misye lamen, li di, sa rele travay di. Felisitasyon. Toujou konnen, lè w pran echèk, solitid anvayi w. Ou santi w sèl, moun pa apwoche w, men lè w fè siksè, tout moun vle se bò kote w pou yo ye. Echèk pa janm piblik, li toujou pèsonèl. Pa gen moun ki ka di m yon jou kote l te wè yon moun poste echèk li sou rezo sosyo. Non, ou p ap wè sa. Men lè l fè siksè, li vin piblik. Tout moun konnen. Li afiche l paske l te di tèt li, li echwe. Men jodi a, li travay pou l reyisi e l ap jwi fwi reyisit li. McQueen se yon filozòf anglè, misye di, If you do what is easy, your life would be hard. But if you do what is hard, your life will be easy. Si w fè sa k fasil, lavi w gen pou l di. Men si w fè sa k difisil, lavi w gen pou l fasil. After watching this video, m ta renmen poze w yon kesyon. Kisa w chwazi pou w ye? Yon ganyan oubyen pèdan? The choice is yours. Thank you guys. See you for a next video. Mèsi. Bye bye.